Hello guys, kòman nou ye? Yon lòt fwa ankò se Jenny Loves Kitchen ki rantre lakay ou pou yon lòt videyo. M espere nou tout anfòm. E m ap di nou byenvini sou chanèl sa a ki se Jenny Loves Kitchen. Jodi an nou pral prepare yon graten pòmdetè. Nou kapab wè pa dèyè mwen gentan gen pòmdetè lan ki gentan fin kale e la m ap koupe pèsi ansanm avèk koriandre. Men si ou pa genyen youn nan yo, sa pa yon pwoblèm pou itilize yon sèl ladan yo guys, ke ou gen pèsi oubyen ou gen koriandre. Aprè mwen fin koupe yo, sa mwen pral fè, mwen pral ajoute 2 grenn ze ladan nan pèsi ke mwen te deja fin koupe an. Depan de kantite pòmdetè ou genyen, ou kapab ajoute mwens ze, konsa tou ou kapab ajoute plis. Aprè mwen fin ajoute ze an, sa mwen fè, mwen ajoute yon ti pwav avèk yon ti sèl ladan li e mwen pral bat yo ansanm jiskaske yo tout yo melanje. Lè mwen fin byen melanje yo, mwen byen bat li, mwen pral kite li repoze pou m kapab pase nan lòt preparasyon. Sa m pral fè, mwen pral graje pòmdetè ke m te genyen nan dlo yo. M ap graje toulè 4. E si n pa renmen graje, jis pou nou kapab fasilite e rann li byen senp, nou kapab koupe li an won. Aprè mwen fin graje li, kisa mwen pral fè? Mwen pral peze yo jiskaske m retire tout kantite dlo ke m kapab ladan yo. E answit nou pral pase nan kwison. Mwen te gentan genyen pwalon an ki ap cho, mwen ajoute lwil vejetal ladan. E m ap mete pòmdetè yo avan. Mwen mete yon premye pòsyon pòmdetè, m ap kite l fri. E answit, m ap genyen pou m ajoute ze ke mwen te bat la toutalè an, guys. E mwen ajoute li e mwen pral elaji li pou tout kapab jwenn. E answit, mwen ajoute fwomaj mozzarella ladan, men ou kapab itilize nenpòt fwomaj ou genyen an. Depi li kapab pran chalè, nou kapab ajoute li, guys. Mwen ajoute 2 mòso janbon ladan li. E la mwen ap ajoute krèm ke mwen abitye bere pen. Se pa yon obligasyon, men mwen te jis vle ajoute li, mwen ajoute li ladan. Men si ou pa genyen l, li pa obligasyon. Kounye a mwen ap ajoute rès pòmdetè ke m te kite pou m te kapab mete sou li an. E m ap fè si ke mwen byen elaji li. Mwen ajoute yon ti poud sèl ladan, yon ti pousyè sèl. Aprè m ap kouvri li pou l kapab kwit pou 5 minit. E aprè 5 minit lan fin pase, mwen dekouvri li. Kounye a mwen pral tounen li, guys. Mwen tounen li byen fasil, mwen chanje li bò pou lòt pati an li menm li kapab pran koulè pou 10 minit ou plis si ou dezire sa. E se la ke nou rive nan fen resèt nou an, guys. Kounye a nou pral mete li nan yon lòt resipyan ki kapab sèvi. E la mwen pral ajoute yon krèm mwen abitye mete nan tako. M ap jis itilize l pou yon ti dekorasyon pou m te kapab prezante graten pòmdetè mwen an a nou menm, guys. E se la ke nou rive nan fen resèt nou an, guys. Rete pati ki pi enpòtan an ki se goute graten pòmdetè sa. Guys, m pap kache di nou, li te vrèman gou. M ap envite w al eseye l lakay ou epi w ap ban m nouvèl kisa w te jwenn. Mèsi paske w t ap gade videyo sa. Si w te renmen videyo an, pa bliye ban m yon like, kite yon kòmantè, pataje ansanm avèk fanmi w, zanmi w. Mwen vrèman espere ke videyo sa li menm li te itil ou. E m ap envite w, si w poko abone ansanm avèk chanèl la, m ap mande w silvouplè abone ansanm avèk chanèl la, ou p ap regrèt sa, e aktive bouton notifikasyon an yon fason pou w pa pèdi okenn nan videyo n ap poste. Epi n ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo pou yon lòt resèt. Bye!